Kiyès nou vle pou Ayiti? Jounen jodi a, lapolis la twouve l nan yon chimen jennen, kote kèk moun ap founi je gade san fè anyen, kont gang ki soti pou pran peyi a. Nou nan yon moman difisil kote chirepit politik la pa favorize travay lapolis la. Konsa lapolis la ak tout sosyete ap viv de gwo eprèv akòz alimantasyon gang yo ak zam e itilizasyon ke yo fè avè l kont sitwayen yo. Gen fanmi ki sou lagraba nan peye ranson, gen anpil lòt ki twomatize. Lapolis la konprann e pataje doulè fanmi sa yo. Travay la t ap pi efikas si krim yo pa t anpil konsa. Li t ap pi fasil si sosyete nou an ta pi modèn. Men la, krim nan soti pou l vin jeneral, alòske li ta dwe eksepsyonèl. Men sitiyasyon sa pa ka kraze detèminasyon lapolis la sou kòmandman pa m nan. Se pou sa mwen egzije de twoup yo yon devwa de rezilta. Rezilta n ap chèche a e diferan operasyon nou mennen e n ap kontinye mennen montre detèminasyon n pou n rive sou tout gwoup gang ki soti pou pran peyi a an otaj. Se yon obligasyon anvè tèt nou. Se yon obligasyon anvè peyi nou, anvè fanmi nou, anvè sosyete a e se yon obligasyon pou onè lapolis la. Lapolis la detèmine pou manyen tout moun ki kanpe anfas lalwa. Se sa n ap fè depi 2 mwa. Se sa n ap kontinye fè, paske lalwa ak pati sen nan sosyete a dèyè nou. Se poutèt sa, n ap mande yon lòt fwa ankò a tout popilasyon an pou l pote kole ak polis la pou nou ka blayi bon jan sekirite. Mèsi bokou. Ki polis nou vle pou Ayiti? Jounen jodi a, lapolis la twouve l nan yon chimen jennen, kote kèk moun ap founi je gade san fè anyen, kont gang ki soti pou pran peyi a. Nou nan yon moman difisil kote chirepit politik la pa favorize travay lapolis la. Konsa lapolis la ak tout sosyete ap viv de gwo eprèv akòz alimantasyon gang yo ak zam e itilizasyon ke yo fè avè l kont sitwayen yo. Gen fanmi ki sou lagraba nan peye ranson, gen anpil lòt ki twomatize. Lapolis la konprann e pataje doulè fanmi sa yo. Travay la t ap pi efikas si krim yo pa t anpil konsa. Li t ap pi fasil si sosyete nou an ta pi modèn. Men la, krim nan soti pou l vin jeneral, alòske li ta dwe eksepsyonèl. Men sitiyasyon sa pa ka kraze detèminasyon lapolis la sou kòmandman pa m nan. Se pou sa mwen egzije de twoup yo yon devwa de rezilta. Rezilta n ap chèche a e diferan operasyon nou mennen e n ap kontinye mennen montre detèminasyon n pou n rive sou tout gwoup gang ki soti pou pran peyi a an otaj. Se yon obligasyon anvè tèt nou. Se yon obligasyon anvè peyi nou, anvè fanmi nou, anvè sosyete a e se yon obligasyon pou onè lapolis la. Lapolis la detèmine pou manyen tout moun ki kanpe anfas lalwa. Se sa n ap fè depi 2 mwa. Se sa n ap kontinye fè, paske lalwa ak pati sen nan sosyete a dèyè nou. Se poutèt sa, n ap mande yon lòt fwa ankò a tout popilasyon an pou l pote kole ak polis la pou nou ka blayi bon jan sekirite. Mèsi bokou. Ki polis nou vle pou Ayiti? Jounen jodi a, lapolis la twouve l nan yon chimen jennen, kote kèk moun ap founi je gade san fè anyen, kont gang ki soti pou pran peyi a. Nou nan yon moman difisil kote chirepit politik la pa favorize travay lapolis la. Konsa lapolis la ak tout sosyete ap viv de gwo eprèv akòz. alimantasyon gang yo ak zam e itilizasyon ke yo fè avè l kont sitwayen yo. Gen fanmi ki sou lagraba nan peye ranson, gen anpil lòt ki twomatize. Lapolis la konprann e pataje doulè fanmi sa yo. Travay la t ap pi efikas si krim yo pa t anpil konsa. Li t ap pi fasil si sosyete nou an ta pi modèn. Men la, krim nan soti pou l vin jeneral, alòske li ta dwe eksepsyonèl. Men sitiyasyon sa pa ka kraze detèminasyon lapolis la sou kòmandman pa m nan. Se pou sa mwen egzije de twoup yo yon devwa de rezilta. Rezilta n ap chèche a e diferan operasyon nou mennen e n ap kontinye mennen montre detèminasyon n pou n rive sou tout gwoup gang ki soti pou pran peyi a an otaj. Se yon obligasyon anvè tèt nou, se yon obligasyon anvè peyi nou, anvè fanmi nou, anvè sosyete a e se yon obligasyon pou onè lapolis la. Lapolis la detèmine pou manyen tout moun ki kanpe anfas lalwa. Se sa n ap fè depi 2 mwa. Se sa n ap kontinye fè, paske lalwa ak pati sen nan sosyete a dèyè nou. Se poutèt sa, n ap.